Gason pa padone tanpri. Bon men mwen menm. Tankou si m ta gen mennaj an mi bare m nan bouzen. Mezanmi sa m ap di konsa Jezi. Si m ta gen mennaj, piga ex an m kite m pa pale de bagay sa yo. Talè timoun nan li bwè yon ti dlo. Ah! Li dwe vole tou wi. Sa w wè m di nou an timoun? Sa nou wè m di nou an se sa. Ou tande, yon lòt nèg ka vin antre anndan madanm ou pou l lage dechay, men yon lòt fanm p ap ka vini pou l lage dechay. Se ou k ap lage dechay la. Sa vle di se ou k ap bay. Enben se menm jan an. Èske kòmsi si w al kouche avèk yon fi ki gen sida, si w al kouche, ou p ap pran sida a? Si w al kouche avèk fi a san kapòt, èske w p ap pran sida? De mèm pou mwen tou, si m al kouche avèk yon gason ki gen sida, m pa mete, gason an pa met kapòt, m ap pran sida. Timoun, tout twonpri ekri menm jan. Ou twonpe m, twonpe a ekri menm jan. Pa gen diferans twonpe fanm ekri konsa, twonpe gason ekri konsa. Kote w pase w wè twonpe gason ekri yon jan, twonpe fi ekri yon jan. Tout ekri menm jan timoun. E menm bagay la li ye. Menm bagay la. Sa vle di si w respekte fanm ou gen de bagay ou pa sipoze fè. Si w respekte fanm ou gen de bagay ou pa sipoze fè. Sa w konn nan bagay ki pou konnen pyèj. Tanpri wi timoun. Tanpri souple. Timoun ann ale, ann ale mes amours, ann ale. Ann tape ekran nou toujou. Oh! Ann tape ekran nou timoun. Ann ale, ann pase pou 20 ka tapotaj. Ann ale. Si w respekte mari w, si w respekte madanm ou, ou pa sipoze fè nenpòt bagay. Pa panse kòmsi m ap twonpe Emma, Emma p ap e menm ke Emma renmen m. Men sa m rayi nou menm gason nou fè timoun. Serye. Men sa m rayi nou menm gason nou fè. Nou toujou met nan tèt nou depi yon fanm renmen nou, li prèt a tou pou nou, fanm sa p ap janm ka kite nou. Se sa m rayi nou fè. Oh Emma renmen m mèt fè nenpòt bagay Emma pa ka kite m paske l renmen m. E lè w pa fò a cheri. M ap mete w atè prat! Prat! M ap menm bliye kòman w te rele. M ap menm bliye si m t avè w. Paske mwen menm depi m gentan ansanm avè w m gentan bliye tout sa w te fè pou mwen. M gentan pase pou pi gwo engra k egziste. Bòs Jan Pozo, m pa zanmi w. Bòs Pyè, m pa zanmi w. Pi souvan, se yo ki pote vye maladi deyò a bay moun yo, tandiske yo fè respè w. Enben Lori se sa menm wi. Dèfwa w fè respè w pitit. Ah bòs m pa zanmi w. Dèfwa w fè respè w pitit, ou fè respè w, epi yo menm y ap mache koupe ansanm avèk lòt fanm deyò. Ou konprann sa m di w la? Y ap mache koupe, y ap mache koupe. M mechan ok, m pa zanmi w. Y ap mache koupe pou pote maladi ba w. Epi yo mete nan tèt yo ou p ap janm ka kite yo paske w renmen yo. Mwen menm mèt gen, domaj tou. Mwen menm yon sèl pitit m ap fè, yon sèl pitit m ap fè oswa de pitit. E sa k fè wè mwen menm? Ou wè lè nou wè moun yo sou nèt la yo fè 3 pitit ak 3 papa, 2 pitit ak 2 papa n ap kondane yo? Sa se nou k ap kondane, k ap kondane yo. Nou pa konnen ki vizaj moun nan te ba ou anvan ou antre nan vi pa ou. Dèfwa ou fin marye ak yon nèg, nèg la ba w yon vizaj, kou w rantre nan relasyon, kou w rantre nan fwaye a, bon ou te gentan ap imilye. Fanm nan te gentan pa merite w ankò. Yo gentan ap soti, yo gentan ap fè sesi. Ou panse paske ou te mete yon bag nan men w, menm ke w te mete bag la nan mwa janvye, m ap retire l nan mwa avril. M pa menm bezwen di w menm. E sa fè mwen menm m p ap marye. Ki gason konn fè respè? M tande depi yon fanm marye, depi yon fanm fè 3 pitit pou 3 papa li te gentan pase pou bouzen. Bon depi nan tan lontan te gen bouzen, e lè granmoun yo konn ap, e lè granmoun yo, Black mèsi baby, e lè granmoun ansyen lontan yo konn ap gen 3 pitit pou 3 papa a. Sa vle di timoun, si w marye ansanm avèk yon nèg, nèg la w te wè a, nèg la ki te vin koze ansanm ak ou la, nèg la ki te vin prezante devan paran w lan, nèg la ki te mete bag nan dwèt w la, lè w rive anndan kay ansanm ak li, w ap viv ansanm avèk nèg la de twa mwa, lè w gade w wè se pa moun pa w la sa, lè w gade w wè se pa moun sa w te rankontre a, w ap kite, w ap rete la? W ap rete la, w ap di sa pa chanje? Enben, w ap kofre lavi w pou moun nan, moun nan ap byen pase, l ap byen jwi lavi l deyò, epi w ap kofre lavi w pou moun nan, m ap kite w, m ap pran yon lòt. E sa fè mwen menm m p ap marye, m ap fè yon sèl grenn pitit. Nou gon mòd, nou rete la soufri nan relasyon. Mwen menm sa rive m deja. Soufri nan relasyon paske m gen anpil tan, oh m pè pou moun, pou sa moun pral panse. Soufri nan relasyon, oh m pè pou sa moun pral panse, m pè pou kòmsi nou la lontan, nou sesi, non, pa bay konsa ankò. Ou pa alèz nan relasyon an, lache pye w. Ou pa alèz nan relasyon an, lache pye w baby. Lache pye w, ou pa alèz. Pa di sa va chanje, sa pap janm chanje pitit. Sa w gen? Wouyy bebe, bebe men zanmi m gen zen pou ou. Mia ki zen w gen pitit? Banm Kote w wè l? Anba zorye a. Enhen. Menm mwen, kilè m met yon cheve, m santi m ta gentan retire cheve a. Cheve a poko men gen menm 4 jou. Cheve a poko gen 4 jou mete. Non chou, m pa mete moun anlè baby. Mary! Kiyès sa? Mary mèsi. Timoun ann tape ekran nou, ann tape ekran nou mezanmi. Boubou. Mwen. Se sak rive yon sèm li marye ak nèg la. Se sak rive yon sèm li marye ak nèg lan poutan kou lal viv nan kay avèl li pa menm moun nan ankò. Divòs. Ebyen se sa! E sa fè mwen menm timoun. Franchman mwen poko wè nèg la kap fè nèg vi pam nan mwen menm genlè nèg la kap fè nèg vi pam nan kòmandan te di baby nèg la kap fè nèg vi pam nan manmanl mouri li poko fèt sa vle di genlè nèg sa pap fèt mwen genlè map rete konsa pou jiskaske Jezi vini paske timoun bagay yo pa dous mwen m toujou di sa m pap marye ak yon nèg sanm pap viv ansanm avèw nan kay m pap marye ansanm avèw sanm poko fè pitit ansanm avèw ou wè nèg sa sim ta marye avèw fòm fè kenenpòt 4 an anndan kay avèw 5 an anndan kay anvan nou marye. M pap marye avèw konsa. E sa fè timoun? Menm ke nou gen mennaj, depi tout paran konnen, depi mennaj la ap viv nan kay li sèl ey. Se dwa nou kòmsi pou n ay fè kenenpòt on semèn, 2 semèn ansanm avèk nèg la. Pou nou konnen kèk ti abitid, pou nou konnen kisa k fè nèg la fache. Ou konprann sa m di w la? Tout tan m pa pase nan kay ansanm avèk on nèg, m pap marye ansanm avè w. M pap marye ansanm avè w. Se pou m plase nan kay avè w anvan. Kisa? Hum Gen fanm ki konsa. Bon, se pa tout fanm ki konsa. Dous pou fè nèg la dous. Ki nèg? Nèg konn dous? Ki nèg? Nèg konn dous? Ki nèg ki konn dous la? Bon se lè wap trete nèg la pi byen, lè w pi sansib pou nèg la, lè wap trete l pi byen, wap pran swen nèg la, se lè nèg sa ap fè kaka. Nèg konn dous? Nèg konn sak bon pou yo? Humm. E lè wap trete nèg sa pi byen? Ah ah! Nèg, m pa di nou, timoun, lotrejou m tap fè yon deba la. Nèg renmen challenge anpil wi. Nèg renmen pou fanm ap soti san yo pa di kote yale wi. Pou yap fè jalou wi. Humm. Bon nou pa konnen sa. Bon nou gason genlè nou gason nou pa konn pwòp tèt nou. Nou menm ki gason wi. Nou menm ki gason nou pa konn pwòp tèt nou. Lè wap trete nèg la pi byen an se lè sa lap fè kaka. Se lè sa li wè li ka fè w tout bagay ki egziste. Humm. Dakò byen fèt. Timoun ann tape ekran nou, ann tape, ann tape mezanmi, ann tape. Ann tape ekran nou. Nèg konn dous. Pi bon. Nan liv paw la. Lè wap trete nèg sa pi byen ou pa soti, telefòn ou rete nan men nèg la. Telefòn ou rete nan men nèg la pitit. Se lè sa nèg sa panse, ah manzè pa fèm fè jalou non. Kilè map kanpe manzè? Paske m pa ka nan relasyon sa. Bon sitou si te jwenn yon relasyon fanm se bat li konn ap bat fanm sa menm pitit kaka vòy. Kaka vòy. Dakò? Doub vizaj pitit. Ou pa konn ni sa ki devan, ou pa konn ni sa ki dèyè. Franchman dèfwa timoun konn ap di fake love ake vrè lanmou an make menm jan. Yo vle di menm bagay. Paske lè moun nan gen fake love li vin ake bon vizaj la avan. Avan ou wè move vizaj la dèyè. Distans pou wè move vizaj la, ou gitan fin damou, ou gitan fin renmen ou pa ka viv san li. Pwoblèm yo sa. Pwoblèm yo sa seum. Pwoblèm yo sa. Timoun ann tapote, ann tapote, ann tapote, pase nan challenge la mezanmi. Tapote pase nan challenge la, tapote pase nan challenge la. Ann tapote pase nan challenge la mezanmi, ann tapote pase nan challenge la. Tapote pase nan challenge la mes bébés.